Lè m tande mizik la, m pa ka di yèswa non, pandan yèswa jiska maten an, depi sou premyè ekout la, monchè, e vibe la rive sou mwen. Sa m ap pale de manyè pèsonèl, lè m fèk tande mizik la, m twouve s on mizik ki, s on ti mizik ki fasil pou retni atansyon moun. Lè m di s on ti mizik, si m pwale nan sa ki gen rapò avè teknik, nan kesyon mizik, premye bagay m al gade nan mizik la, se enstrimantal la, sa nou rele beat yo. M gen lenpresyon, m pa konn si se Magico ki pwodui, ki sequence mizik la, men m gen lenpresyon pwodisè ki fè mizik la, ki pwodui. M gen lenpresyon misye di tèt li, ou konn sa k pase, m pa pral, pase pa bliye m s on pèkisyonis, m jwe seksyon ritmik. M gen lenpresyon Magico di tèt li, ou konn sa k pase, m pa pral fokis twòp sou seksyon ritmik la non, on fason pou kòmsi m ta ka di w pou mizik la pa al twò chaje. Konprann byen sa m ap di w la, m ap pale nan seksyon ritmik. Nan sa gen a wè a ritmik, s on mizik ki trè lejè, ki pa gen twòp, kòmsi m ta ka di w twòp bagay nan ritmik lan. Dayè li pa yon mizik ki pirman konpa. Ou wè sa m di w, s on bagay ki gon afrobeat, s on afro bagay ki gen melanj. M panse s on mizik, s on mizik yo fè yon fason pou l ka komèsyal. S on melanj. Yeah. Egzakteman. Ou di egzakteman sa m ta pral di a. M gen lè, yo fè chwa, yon chwa biznis. La m ap pale nan kesyon ritmik, s on mizik ki trè fasil, li pa gen twòp òkestrasyon, pa gen twòp tèt chaje. Yo, pou mwen menm, moun yo plis fokis sou melodi a. Melodi a, s on melodi ankò ki trè fasil. An en mo, m pa vle ap bay twòp detay nan sa pou m pa fè twòp erè. Sensèman, mizik la rive sou mwen, lè m tande mizik la, e tèks la fasil pou aprann. E nan dènye tan, se sa k ap mennen. M ka di nan 5, 10 dènye ane yo la, si yon nèg pral fè yon mizik la, ou pral fè yon pakèt gwo òkestrasyon, oubyen ou pral fè yon tèks ki nan, m pa konnen, ban m ba w egzanp ki trè senp. Gen anpil fwa gen de mizik Blaze One fè, yo pa fè yon pakèt hit. Se pa rapò a tèks yo. Petèt gen de moun ki pa nan dimansyon pou yo konprann yo, oubyen BIC, si m ka site moun sa yo. Ann pran egzanp, nou pral pran egzanp yon atis ki te konn fè hit trè souvan, men ki mache avèk sa popilasyon. Paske w ap viv nan yon kominote kote ke vrèman w ap wè ou mache, ou dwe mache avèk letan, pa rapò avèk, w ap wè dènye moman yo la, endistri an, m pa konnen si te, kòm ou pli ekspè nan mizik ke mwen, si se pa analiz sa ke mizisyen yo pa fè, w ap wè mizik yo pa al jwenn piblik yo. E w ap wè piblik yo toujou ap gen difikilte pou chante, piblik yo toujou rive nan moman y ap bezwen bagay pou yo chante, vin pèmèt ke y ap wè y ap di w bon vye tan la, ebyen mizik pa gen hit nan endistri a. M panse ke mesye dam yo ta sanble ke yo gade an swa kijan lari a ye, epi yo analize, yo di 1, 2, 3, 4, donk si se sa k ap pase nan endistri a, ban m gade kòman ke mwen menm m kapab rejwenn moun k ap konsome mizik yo. Donk se sa fè ke yè mwen avèk Bidjo nou te di yon bagay, se kòmsi ou te konn sonje rap Barikad avèk rap Rockfam, w ap wè rap Rockfam yo te toujou plis sosyal, men yo pa komèsyal. Donk w ap wè Barikad konn sòti yon kanaval jodi a, demen moun chante l, pandansetan Rockfam gen dwa sòti yon kanaval, li pran long tan. Sa vle di ke, kisa Barikad te konn itilize, yo kontwole lari a, yo wè kisa pèp la ap di, epi s on mo w ap itilize chak jou, ebyen, w ap di chak jou. Donk, epi, m panse ke yo vini avèk li yon fason aske pou pèmèt ke lari a kapab jwenn. Donk, se sa fè w ap gade nan albòm Misyon Akonpli a, w ap wè yon seri tèks Kadilak ekri ki a haut niveau, w ap wè tèks sa yo pa rive. Ok, w ap wè tèks sa yo, yo pa rive sou piblik lan vrèman, paske menm moun k ap di yo renmen Blaze One yo, yo pa konsome Blaze One vre. Menm moun k ap di yo te renmen K-Lib etanke rapè, men K-Lib pa t janm pami moun ki te gen gwo pwogram nan peyi a, K-Lib pa t janm pami moun ki t ap mennen yo vre. Donk, ou konprann, m panse w ap konprann sa m ap di a, Maestro. Donk, pou m ka rejwenn moun yo plis atè pa rapò deklarasyon w fè a, m panse moun yo, yo gade sa moun yo bezwen epi yo vin avèk yon stil, donk, ki pèmèt ke, menm jan lè Wendyy te parèt, Maestro, w ap raple w lè Wendyy te parèt, li te vini avèk yon chalè, li te vini avèk yon stil ki pwòp a li, sonje mizik Dekontwole a, li pa t sèlman rap, li pa t sèlman rap, li te mele avèk plizyè tandans, men malgre se rap li te ye, men li te yon stil rap dansan. ki te pèmèt ke, ebyen, dekontwole te pran peyi a, e nan mwens ke yon tan, kote ke Wendy ta pral gen yon jenerasyon ki trè enfliyanse de li. Wendy ta pral gen yon jenerasyon ki di ok, m renmen stil pa Wendy a, ann avanse. Donk m panse ke daprè mwen menm, m pa konn si se bri a, sa fè m en ti pe kanpe konvèsasyon, paske gon bri kote w la ki anraje. Wi. Monchè m nan kas petèt epi se nan radyo a m ye tou. Enben Master, se e prèske menm bagay w ap di ansanm avè m. Paske kisa k genyen e de nos jours anpil moun ap fè mizik, se chwa biznis yo fè. Men gon bagay ou sot di talè a, gon seri de mizisyen oubyen gon seri de atis, se kòmsi m ta di w gon nivo ou te ye nan pwodiksyon ou pa ka desann, ou oblije rete kote w ye a. Konprann sa m ap di w la byen wi. W ap wè nan dènye, m toujou renmen pran egzanp, nan dènye, nan, w ap wè yon nèg tankou Maestro Richie, nèg sa yo gentan gon yon nivo de pwodiksyon, ou menm kòm fanatik, kòm konsomatè mizik, ou oblije degaje w pou w al jwenn. Ou pa wè dènye album nan tou pa rapò jan piblik lan vin konprann mizik yon lòt jan, m pa konn si w wè e pa rapò album Klass sòti an tou w ap santi li pa rejwenn piblik lan tou. Lè w fè yon mizik ki pa rejwenn piblik lan, m panse ke se yon erè grav li ye tou. E si w ap gade dènye, malgre l ka gen bèl tèks, men ki pa vrèman rejwenn konsomatè yo. E nou kapab di ke aprè album nan, sa pa enpeche w ap wè Klass li menm, e li pa nan aktyalite a an tèm mizikalman. Ann ale Maestro, ou ka ajoute. Bon, brèf, ann nou evite pale de Klass, e jan m te di talè a, se yon mizik m panse ki fasil pa rapò a tèks melodi, ki fasil pou atire atansyon moun yo. E jan w te di talè a, se yon chwa biznis li ye. E dabitid, majorite mizik Bedjine yo, yo prèske fèt nan menm rejis. Lè m di menm rejis, li toujou fè yo nan, e pa sèl Bedjine, majorite jèn atis nan dènye tan yo k ap pwodui, jan m te di talè a, se yon chwa biznis li ye. Ankò yon fwa, wi, se yon bèl ti mizik. Kounye a, sa ki enpòtan, gen anpil moun m wè k pote boure sou mizik la, m gentan santi se santiman de twò fanatism. Paske mwen menm, jan m aprann pou fè diskisyon, kisa n ap tann? Pa ka gen kesyon santiman de twò fanatism. Paske premye bagay ou dwe konprann, e lè yon atis sòti yon mizik, li soti l pou fanatik li bro. E li soti l pou fanatik li, li soti l pou moun ki renmen l, li soti pou moun k ap sipòte l an jeneral. Donk, si tout fwa ke w ap fè mizik ou pa fè chwa biznis, nenpòt moun k ap fè mizik ki pa fè chwa biznis, se yon kreten on ne peut plus. Ou pa ka di m w ap fè mizik, imajine w, ou rive yon dènye moman la prèske pa gen kenn djaz nan aktyalite, poukisa ke chak jou n ap fè deba djaz p ap mennen, paske djaz pa gen hit. Donk m panse ke depi w nan biznis, ou pa konprann biznis, ou se yon moun ki an reta, ou se yon moun ki mal konprann. Sa fè m di w sa, e paske m vle w konprann. Gon bagay ki rele mache ak letan. Se kòmsi si tout fwa ke nou an 2026, ou an 95, se kòmsi ke ou pa egziste, ou se yon moun ki mande resikle. E nou nan yon moman kote ke w ap gade tèlman endistri a, e m pa konnen e kòm ou te entwodui pou di se swadizan moun moute wo, men endistri a la, yo te rive yon moman, e sa fè w wè yo t ap gade èske se pwoblèm ki gen nan endistri a ki fè pa gen hit. Plizyè albòm soti, jiska prezan y ap mande entèl, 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 e paske yo kwè nan potansyalite moun nan. E w ap wè ke malgre tout albòm sòti, albòm sòti, atis soti plizyè mizik apre albòm, men sa pa enpeche, donk w ap gade se Bedjine y ap mande. Kounye a, si w pral pale de espri de fanatik, m panse ke jeneralman, atis la fè mizik, se pou fanatik li fè l. Donk, yon animatè. Enben, kounye a, eseye tande sa m t ap di w la. Non, men se fanatik menm. Se fanatik ki dwe tande l, se fanatik ki dwe fè challenge sou li, ki dwe poze. Ok, men, non, men kounye a, se sa m ta pral di w, Master. Twò fanatism nan vin fè moun yo kòmsi yo prèske anvi di w mizik la, men m pa konn si w konprann nan, kòmsi lefètke yo menm yo se fan. Ou pa ka avanse A plis B pou vin avèk yon bagay, m panse ke otomatikman li vin sanble. Ok, men kisa m te vle di w? Konprann sa m ap di w la byen. Pa rapò a kèk ekstrè m gade swa sou, tankou yè, m gade yon ekstrè yon live ou te fè. Si w ap gade nan ekstrè, ou pa ka pale de mizik si w pa gade mizik la an jeneral. Pou mwen menm, m kwè m te di sa nan dènye podcast ke m fè a, li twò bonè pou gen moun ki pral rale de mizik lan ki sòti an. Pou dabò, m prale o nivo de rap, e nou poko ka detaye sa k anndan mizik lan, men mizik la, li gen anpil metafò anndan l. e pou nou pral kontwole. E nan jou yo k ap vini la, ou ka wè mizik la gen menm dwat ki lonje sou moun otou de mizik la. Paske se pa, depi prèske nan kòmansman mizik la, lè w ap gade tout tèks lan, li gen metafò ladan l. Espesyalman kote Bedjine di li pa pou lote, yon seri de bagay. Gon pakèt metafò gen, sa vle di mizik lan, si nou pral chita pou kounya la, yon nèg pral chita anvan, ann di kounya la nou kapab di prèske 24 èdtan depi mizik lan sòti, li pral pi gwo erè avèk nenpòt nèg ki pral pote nenpòt. Apre sa tou, pa konn gen ti mizik. Pa konn gen ti mizik. Maestro a di m konsa ke li se yon gwo mizisyen, li dis li dat, but pa gen ti mizik vre. Bon, m pa ka di l gwo mizisyen, se jis yon mizisyen kòman gwo mizisyen. Yeah, men pa gen ti mizik. Master Nine, ou wè nan mond evanjelik la Master Nine, tout on fè tèks ou, pi fasil pou moun kapab ap, lè nou, ou nan konsè, pou moun ka, ann di, pèfòme mizik la ansanm avè w lè w ap pèfòme, ebyen li pi bon. Ke ou pral mete yon mizik. Se hit w ap chèche, monchè. Yeah, ke ou pral mete yon mizik ki lou. Maestro mwen tonbe. Yeah, ki lou pou moun aprann. E an nou pran egzanp lontan, nan epòk, nan epòk Jacques Sauveur Jean, nan epòk nou te viv, Erol Christophe, e lè sa tout, ni fi ni gason, gon kaye nan men yo, y ap ekri mizik pou yo ka aprann mizik. Pou yo ka aprann mizik. E mizik yo te yon ti jan fasil pou tout moun. Mizik yo te fasil pou tout moun pou nou te aprann. Misye al fon, misye al fon rale otou de Klass. Nou pa, an nou di kounye a la, an nou di kounye a la, jenerasyon Klass lan, m pa, li pase kounye a la. Nou pa kwè Klass pral, Klass. Ebyen, sa m te di frè a la, wi. Ou pa ka konpare, e moman e Klass la, e nou kapab wè dènye albòm nan la, li regrese nan li anpil. Tande byen, tande byen. Ou konnen kiyès moun nou ka voye, m pa pral voye l o nivo de konn chante, non. Men lè l sot yon mizik, ou wè ki mache avèk letan, moun ka bagay, se J-Beatz. E, Master, m ka fè yon ti discontinue. Se J-Beatz. Men aprè. Maestro, ou pa ede kontwole bri a. Mesye, m te la, m t ap tande Midi Promo, m te vle discontinue. Yeah, yeah. Aprè sa, paske toutan ou ka adapte, pou dabò, premye moun ou bezwen mizik ou rive sou li, se fanatik yo. Fanatik ou klè. Se fanatik ou bezwen pou mizik yo rive sou li, paske, Non, men, e tande, tande, Midi Promo, lè m t ap di, eskize wi, paske e pa legliz m ye, m pa ka wi amèn. E lè m te di se yon ti mizik la, m gen lenpresyon ou pa t kòmanse nan, ou pa t pran kontèks mesaj la depi o debi. Ti mizik la, se. Non, men depi, non, e li pa, e m pa pran sa. Non, kounye a fò w tande m, Master. Tande, tande. Men m te eksplike l tou, wi. Pou akonpanye l, li pa, nenpòt sa ou pral fè pou akonpanye l, e m pa pran l nan men w. M te eksplike li, m te byen eksplike li. Nenpòt sa ou pral, nenpòt tèz ou pral avanse. Mesye Kemby, m te tande w, m te tande w, m te tande w lè w ap pale. M pa di konsa ke, m pral di konsa ke, oh, sa w di an, li pa bon. But mwen menm, sa mwen menm, m fokis ladan l se mizik lan fèk soti kounya la, li mèt nenpòt tip de tèks ke l ta ye a, li mèt sot ti bebe, lè w sot yon mizik, fò menm ti bebe ta dwe te ka chante l tou.